mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare poulè pane. Avan m antre nan videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki pataje. Mes amours, yon gran mèsi pou nou chak, yon gran mèsi trè espesyal pou nou chak mes amours. Nou konnen m pap sonje tout non chanèl yo, mwen jis pa site, men mes amours, m ap di nou anpil anpil mèsi pou sipò nou mes amours, mèsi anpil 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 mes amours. Men vyann mwen an, ok, nou kapab wè ki deja tranpe. Mwen menm mwen fè l avèk tout jan de vyann, ok. Vyann poul la, li kapab gen zo, li kapab san zo, ok. La mwen gon melanj, ok. Mwen netwaye poul la nòmalman, m tande pa etire venn lè w pral fè poulè pane, tout sa, mwen etire tout bagay, ok. Sof ke mwen kite po a nan kwis sa jis pou l pa gaye, ok, paske m gentan retire venn nan ladan l, ok. Epi la mwen gen zèl tou, mwen gen tou ka fè l avèk nenpòt vyann, tranpe vyann mwen an avèk tout bagay mes amours. Tout la mwen mete yon ti fèy pwawo, yon ti pèsi, epi lay avèk jiwòf, ok. M konnen gen moun ki pral di lè y ap fè poulè pane, yo pa bouyi poul la. Wi ou bouyi l, ou kite l kuit a mwatye, paske lè w mete l fri, li pap kuit a 100%, ok. Paske nou konnen vyann poul san rezèv anndan l, sa vle di fò w mete l fè yon ti bouyi pou konnen ke li kuit a 50%, lè w mete l fri, l ap fin kuit. Ok mes amours, se konsa ke mwen poulè pane m. Mwen genyen farin frans, mwen genyen chapli, ok, chapli mwen an se chapli ki fèt avèk pen, lèt, mwen genyen ze seche, mwen genyen lay an poud avèk zonyon, mwen genyen sèl, mwen genyen pwav, ok. Lapoul mwen an sou dife jan nou kapab wè l la, ok, nou wè l sou dife. Mwen p ap mete dlo ladan l, kuit avèk asid lan sèlman. Ok, pou m di nou sa tou, poulè pane mwen an, mwen p ap fri l nan lwil, ok, m ap mete l fri, m ap mete l kuit nan fritadè la. Ok, sa vle di mwen p ap itilize lwil, m ap montre nou tout sa ke m ap fè, ok. Jan n ap gade la, vyann mwen an kuit, ok. Vyann mwen an kuit, ok. Fouchèt la antre ladan l. Li pa kuit a 100%, men li bouyi pandan 15 minit. M ap retire vyann yo, ok. Nou kapab wè li pa kuit a 100% vrèman. M ap retire vyann yo pou yo kapab frèt. Pandan vyann mwen an ap frèt la, m ap prepare ze an toujou avèk farin frans lan. Ok? Ze m nan te deja lave. Kounye a m ap kase l. M ap retire jèm nan, ok? M ap ajoute yon ti poud zonyon avèk lay ladan l. Poud pèsi seche. Ti pwav. M ap mete yon ti sèl. Melanje yo. Byen melanje ze m nan, ok. Kounye a la m ap vide lèt la. Se lansanm. Ok. Frans mwen ankò, m ap mete yon ti zonyon avèk lay seche. Yon ti pwav. Ti kal sèl. Ok, paske nan ze a mwen deja mete epi vyann mwen an gen sèl deja. Pèsi seche. Melanje yo ansanm. Chapelure lan mwen p ap mete anyen ladan l. Ok, paske li fèt avèk pen, li tou gentan gen sèl, mwen p ap ajoute anyen ladan l ankò. Vyann mwen an frèt, ok, kounye a m ap pran vyann nan, m pase l nan farin. Ok. M pase l nan farin dabò. Nou konnen m pa renmen met gan. Ok. M fè afè m ak men m. Lè m fin pase l nan farin nan, m pase l nan ze. Ok. M byen pase l nan ze a. Kounye a, m ap mete l nan chapli lan. Ok. Si se nan lwil w ap fri, pandan w ap pase chapeli, ou kapab mete lwil ou cho. M pran vyann mwen ankò. Pase nan farin, m pase nan ze. Kounye a la m mete nan chapeli. Ok. Chapeli lan. Si tout fwa ou wè ou pase l nan chapeli lan, tout kò l pa pran, repase l nan ze a ankò. Byen ba l ze epi mete l nan chapeli lan. Ok. Nou kapab remake la, mwen fin pase chapeli yo nan tout vyann mwen yo. Ok. Kounye a la, m ap pran fritadel lan. Ok, m ap pran sa k fèt pou li egzakteman. Ok, li gen sa, epi li gen sa. M ap jis pran yo, mwen mete. Mwen mete yo nan chodyè sa, ok, nan fritadera, ok, men kòman mwen aranje yo nan sa. Kounye a la, mwen pral mete yo kwit. Mete l, ok, jan nou wè a, ok. Mete l sou kantite tan an pou l fè 20 minit. Ok, m ap mete l avèk 180 degre. Ok, mes amours. Jan nou wè l la. Kantite tan se 20 minit. Epi mwen mete l sou 180 degre. Ok, mes amours. Ret branche, lè vyann nan fin fri, n ap wè. Ok. Fritadè lan sone, li di m li fini. M ap gade ki rezilta ke li ban mwen. Ann gade avè m. Ok, jan n ap gade la, li fin fri. Ok. M panse nou kapab wè l ke li fin fri.